Jodi a mwen pral montre nou kòman ou kapab fè pwòp pen pa w lakay ou. Jan mwen fè l la, nou konn rele li pen trese oubyen ou kapab rele li pen nate. Jan m toujou renmen fè l, touswit nou pral kòmanse prezante w engredyan ke n ap bezwen pou nou fè pen nou an. Ann ale! La jan nou ap gade la, mwen genyen 700 gram de farin, farin frans, epi mwen genyen 200 mililit lè tyèd, 10 gram de levure, mwen genyen 150 gram de bè, 10 gram de sèl, 3 kiyè sik krèm oubyen sik wouj, jan nou kapab rele l la, epi mwen genyen 2 grenn ze. Kounye a mes amours, nou pral kòmanse pati pou preparasyon yo. La mwen genyen lè tyèd mwen an, ou kapab chofe li nan dife, si ou pa genyen mikwo-wond, ou kapab mete li sou dife jis pou kapab tyèd lèt la. Ou pa bezwen bouyi li, se tyèd w ap tyèd li. Epi mes amours, mwen ajoute levure mwen an ladan, epi mwen ajoute sik lan ladan. Ou kapab ajoute sik la avan, ou kapab ajoute levure lan avan. Sa pral depan de sa ki vini avan. Epi mes amours, mwen fè melanj lan, epi mwen pral kite li pou 5 minit ap repoze. Apre sa, pou n al pase nan etap preparasyon pat la. Epi la, tan n ap tann 5 minit nou an rive, n ap kase ze nou yo, n ap etire jèm ze an. Apre sa, pou nou kapab bat ze an, epi pou n al kòmanse avèk pat la. E yon gran mèsi avèk nou chak ki toujou sipòte m, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, ki toujou like videyo yo, sa vrèman fè m plezi, e ki toujou pataje videyo yo, sa vrèman fè m plezi. E ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap mande ou, ban nou yon abòne, yon kòmantè, yon like. E a chak fwa ou fin abòne, toujou peze klòch de notifikasyon an, retire l sou pèsonalize a, mete l sou tout, konsa chak fwa ke mwen lage yon videyo, pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou ke mwen lage yon nouvèl videyo. La mwen fin bat ze mwen an, kounye a nou pral prepare pat la. La mwen ajoute 700 gram de farin mwen an. Mwen pap ajoute tout, m ap kite yon ti kras. Lè mwen kòmanse ap petri pat mwen an, si li manke pou m kapab ajoute ladan l. Epi mwen ajoute sèl la la, n ap melanje yo. Apre sa, pou nou kapab al ajoute ze an ladan. N ap ajoute ze la dabò, apre sa pou nou kapab ajoute bè e answit n ap ajoute levure nou an ke nou te mete ap tranpe tann nou an. Rès ze ke mwen kite a, se pou lè mwen fin fè très yo, lè m pral ajoute li nan fou pou m kapab pase li sou très mwen yo. Se pou sa ke mwen kite rès ze nou an. Epi mwen ajoute levure lan la. Levure lan te kòmanse gonfle nan lèt la, mwen ajoute li. Kounye a nou pral fè melanj lan. Lè pat la kòmanse kenbe kò li, mwen pral lave men m, m ap siye men m. Apre sa pou nou kapab al petri pat la. La, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral lave men m pou m kapab petri l avèk men m. Epi, m ap ajoute yon ti farin sou plan de travay mwen an la. Apre sa, pou nou kòmanse petri pat nou an byen petri. E answit, nou pral kite li repoze. N ap ajoute li nan menm resipyan ke li te ye a. Nou pral kite li repoze pandan 1 è de tan. Apre 1 è de tan nou an, pou nou retounen ladan l pou n al kòmanse fè très nou yo. E m ap salye 5 premye moun sa yo ki te premye kòmante nan denyè videyo ke mwen te lage semèn pase a. Salitasyon avèk Junou Augustin, salitasyon avèk Rosna Michaud, salitasyon avèk Manou, salitasyon avèk Manou Bwen YouTuber, salitasyon avèk Salayi YouTuber. Mèsi pou sipò nou e mèsi pou ankourajman nou ban mwen chak jou. Epi la mes amours, 1 è de tan mwen an deja rive, kounya sa mwen fè, mwen pran plato mwen, mwen ajoute papye de kwison an ladan, epi nou pral kòmanse fè très yo. Si ou pa vle, ou kapab fè resèt la nan fason sa, epi ou kapab fè pen an nan lòt fason ke ou menm w ap renmen. La mwen ajoute li sou plan de travay mwen, mwen pral fè li fè yon ti boul. Aprè sa pou m kapab al separe pat la, pou m kapab al fè. S yo. E n ap ajoute yon ti farin pou li, pou nou evite pat la kole. Si n ap byen gade la, nou wè li gentan kole. M ap ajoute yon ti farin pou lè m ap dekoupe li pou l pa kole e lè m ap woule très yo tou pou li kapab pa kole. Pataje pat la pou n al kòmanse fè très yo. Ou kapab itilize nenpòt bagay ki nan fasilite w pou w separe pat la. Epi la, mwen kòmanse fè yo fè ti boul, epi apre nou pral kòmanse woule yo pou n al fè très yo. Epi mwen genyen fou mwen, mwen mete chofe a 200 degre. Apre, lè mwen fin fè très mwen yo, mwen pral mete li nan fou an, m ap desann li, m ap mete li a 170 degre pou pat mwen an kapab byen kuit. La mwen fin fè très mwen yo, kounye a mwen deja mete yo nan plato a, epi ti rès ze ke mwen te rete a, mwen pral pase li sou très mwen yo. M ap pase li sou très mwen yo, epi mwen pral ajoute li nan fou pandan 15 minit. Jan m te di nou, mwen mete fou a chofe a 200 degre, epi lè mwen pral mete pat la, m ap desann li, m ap mete li a 170 degre pou pat mwen an pa sote, pou pen m lan kapab byen sòti. 15 minit nou an rive, kounye a nou vini ladan li la pou nou kapab gade kòman li ye, pou nou kapab retire li. Men kòman li ye. Se konsa li sòti pandan 15 minit lan. Li pa pran plis, se 15 minit li pran. Epi nou retire li, mwen pral kite li frèt paske li vrèman cho, mwen pap ka koupe li pou m montre nou anndan li, e fò m koupe li pou nou kapab wè anndan pen an. Epi m ap kite li frèt paske li vrèman cho. Aprè sa, m ap tounen ladan l pou m kapab montre nou kòman anndan pen an li menm li byen kuit. Epi la, pen an frèt, mes amours, li frèt men li pa fin frèt twòp paske mwen pa t vle fè anpil tan ap tann li frèt. Mwen te tèlman anvi montre nou rezilta. Epi mwen vini la, mwen kase pen an, m ap kase li. Epi pou nou kapab wè anndan pen an li byen kuit mes amours. E se avèk videyo sa ke mwen te vini jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, sa ap vrèman fè m plezi pou nou di m kisa nou te panse de videyo a. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun!